Salut, se Mimi. M ap di mèsi bokou a tout moun ki deja abòne ou menm k ap gade videyo a ki pako fè sa, pwofite fè sa mentnan. Abòne avèk chanèl la, silvouplè. Kòm nou kapab wè nan videyo jodi a, mwen vini avèk yon swen avèk kawòt, ok? Donk si w enterese, swiv videyo a jiska lafen. Jan ke m sot di nou an, videyo jodi a se yon swen nou pral fè avèk kawòt. Nou wè, mwen genyen yon kawòt, si w vle ou kapab retire po, osinon ou kapab gade po a, sa pa pwoblèm, ok? Mwen menm mwen jis lave 2 ou 3 kawòt, aprè m ap vin pran dlo lalwa, ok? Si ou pa gen dlo lalwa, aloe vera, ou kapab pran dlo nòmal dirèkteman, ok? Nou wè, mwen gen yon lalwa 99,8% ji d'aloe vera ladan, ok? Vwala, donk, se vrèman pur ji aloe vera ke mwen pran. M ap blende l avèk kawòt la. Jan m di nou an, si w pa genyen l, ou kapab pran dlo dirèkteman ou blende l. Epi, lè l fin blende, w ap koule l. Epi se ji kawòt la nou pral pran. Si w pran kawòt la ansanm avèk tout ma ou mete l nan cheve w, li kapab, tout rezidi yo, y ap, tout ma kawòt la, l ap vin rete sou cheve w, aprè lè l vin sèch, li p ap bon, ok? Donk fò w si ke ou koule l avan, ok? Mentnan lè w fin koule l, epi mentnan w ap vin pran l pou vin kapab vin mete l sou cheve w. Swen sa ou kapab mete l avan ke lè w fin, avan ke ou lave cheve w, osinon ke lè w fin lave cheve w, ou kapab mete ji kawòt la, epi aprè ou kite l poze, ok? Donk, ann swiv videyo a, kòmsa n ap kapab wè tout kòman mwen menm m ap fè l sou cheve pa m. Mentnan m ap pran ji kawòt la dirèkteman, m ap vin mete sou cheve m. Kòm nou kapab wè, mwen gen yon cheve ki sal. Jan m di nou, ou kapab fè l swa avan osinon aprè chanpou, ok? Mwen menm m ap fè l, m ap fè l kòmsi se yon mask avan chanpou, ok? Nou wè mwen pran ji kawòt la, mwen mete l nan cheve m, mwen mete l sou tout longè a, mwen mete l nan po tèt mwen, epi mwen tou pwofite mase l, mase l, mase l, epi kòmsa ji kawòt la li menm l ap vin penetre nan cuir chevelu w, epi kòmsa pou lè w vlope l, kòmsa lè chalè a kòmanse manifeste kòmsa, l ap kapab fè travay li byen, ok? W ap fè sa nan tout tèt ou, mase, mase, mase tout devan byen, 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 ok? Kawòt la li menm, li genyen beta kawotèn ladan l, vitamin C, vitamin A, vitamin K, vitamin B2, B1, B3, B6, eksetera, eksetera. Ok, donk ji kawòt sa li menm, nou konnen li bon pou po nou, pou kò nou, pou tout, tout, tout bagay nèt. Donk, lè w, men jodi a la se plis sou cheve. Donk, n ap rete plis pou sou cheve jodi a. Ok, donk, swen sa li menm, lè w mete l sou cheve w, nou wè bulb yo, l ap vrèman pwoteje cheve a. Epi kòmsa, li p ap kase, l ap pwoteje l, epi l ap vrèman amelyore san nan tèt ou, epi ki ka vin fasilite cheve w lè l ap pouse, pou li kapab pouse bokou plis mye e byen, ok? Sa k fè m di nou masaj la, li vrèman enpòtan, se yon kout pous ou ba li an plis, epi kòmsa pou l kapab fè travay li byen, ok? Epi l ap fè cheve a vin pli fò, l ap ba w plis volim, ok? Epi l ap fè cheve a vin briyan, cheve a briye vrèman bèl e dous osi, e se si, ok? Epi l ap vrèman, kawòt la, l ap pwoteje cheve w. Nou konnen lè nou sòti, pousyè, tout bagay sa yo n ap ranmase deyò a, kawòt la, l ap vin, l ap kòm yon pwoteksyon. Nou konprann, menm sou po osi, lè w mete kawòt la sou po, li pwoteje po kont reyon solèy la. Men parèy, lè w mete l sou cheve w osi, li pwoteje cheve w osi kont solèy la osi, epi tout sa w ap ranmase ki pa bon deyò a osi, ok? Epi si w gen cheve w k ap kase, ou gen yon chit cheve, fè tretman sa, ok? Fè tretman sa, ou kapab fè 3 mwa w ap pase l, e lè w fè l, ou kapab mete l nan frijidè, li kapab rete pandan pa lontan, men fò l pa ret deyò. Nou konnen depi l ret deyò nan chalè la, l ap gate, ou oblije mete l nan frijidè. Depi w mete l nan frijidè, l ap rete, epi kòmsa ou kapab refè l, refè l, men m kapab di omwen 2 semèn. Pa gade l plis ke 2 semèn aprè, fò w jete l paske ou pa mete anyen ladan l pou konsève l, li p ap kapab rete. Ok? Lè w fin pran kawòt la, ou pase l nan tout tèt ou, pase l nan tout cheve w. M pa moutre nou dèyè a paske dèyè a m te deja fè l avan. Ou pase l tout kote devan, mase byen, byen, byen mase. Epi aprè, w ap bezwen yon sachè an plastik. Osinon sa w genyen an, ok. Epi w ap vin pran l, w ap vin vlope cheve a. Lè w fin vlope l, ou kapab pran yon lòt sèvyèt, ou tounen pase sou li. Osinon, ou kapab pran yon bone, ou tounen mete sou li. Se jis lè w mete sachè a pou w mete yon lòt bone sou li. Epi kòmsa, w ap vin konsantre, W ap vin konsantre chalè a, kòmsi, paske tèt ou, l ap vin cho. Epi tout chalè a, l ap vin rete konsantre nan cheve a. Epi kòmsa, sa ap vin fè swen an, l ap vin fè swen an rantre, penetre byen nan cheve w bokou plis rapid. Ok? Vwala. Epi lè w fè l kòmsa, ou kapab kite l poze 30 minit. Epi apre, ou lave cheve w avèk chanpou, jan ke ou konn fè l dabitid. Epi, se tou, apre ou lave cheve w, ou fè koup ke ou konn fè, jan ou konn fè a. Vwala, sa se rezilta final la. Se bon, mwen fini, mwen fin lave l avèk chanpou, apre chanpou, tout bagay nèt, ok? Sa se rezilta final la. Nou wè li genyen volim, briyans, bèl, tout bagay, ok, byen pwòp. Donk, ou menm osi pa ezite fè l lakay ou, sa p ap koute w bokou. Ok, se videyo sa m te pote pou nou, m swete ke nou te enjoy li, m swete ke nou te renmen l. Mèsi lefèt ke ou pran tan w pou gade videyo a. Mèsi a tout moun ki deja abòne, ou menm k ap gade videyo a ki pako fè sa, pwofite fè sa mentnan, abòne avèk chanèl la silvouplè. E pa ezite envite yon fanmi, yon zanmi, yon kolèg, kòmsa y ap kapab vin fè pati de kominote sa. Bay videyo a yon like pou mwen, kite yon kòmantè pou mwen, di m sa w panse, m ap di nou a byento, bye!